Ayisyen ka fè spò lòt bò a. Talè. Ba ti manzèl m t ap met may sou li a. Èvè jan, gade. M ap bon sou manzè jodi a kanmenm. M pare kò m tann manzè. Jessica, Jessica! Sa gen ankò? Ay, oh, se la menm pou konsa oblije kenbe m anlè konsa sa m poko menm mi menm. Sa m gen avè w? Ah, cheri, m ba l, m ba l silvouplè bèl. Sa w gen pou di m? Ah, e pa mwen k rele w cheri. W ap mache sou mwen? Ah, vin la cheri, wè la gon bèl ti lonbraj. Wè, wè la la ti de m kwaze avè w, m pa t gen devwa, wè m kwaze avè w. Ah, wi cheri. Si m mache pa pou mwen, pa vin radote nan tèt mwen tou non. Pa vin di m bagay pou vin gate sanm non menm, sa w gen pou di m. Chita bebe, chita. Sa vle di chita ladann tou? Oh, ou ka fò chita bò kote m, piti mawon, ou ka chita bò kote m. Ban m di w pawòl. Kòmanse ranje bouch ou. Ah. Si w pa vle m kòmanse kakaye sou ou la, kòmanse ranje bouch ou. Chita bò kote m. An m ranje bouch mwen lòt bò m di w sa. E lòt bò m ranje bouch mwen pou m di w sa pou w tande. Poukisa w mete m chita la? Ah Jessica monchè, ou konn ba yo deja. Ou konn ba yo deja. Depi m wè w fè kè m tranble men. Ban m gade m wè. Ah, ou pa wè kòman l ap tranble? Oh, m santi l cho, m santi l cho. Ebyen se ou menm wi ki chanje tanperati kè m la. Oh, mwen ki fè tout sa? Tout efè sa? Ah, tout nèt. M pwisan anpil wi. Ah, ou vrèman pwisan tou nan yon sans. Bon, sa k pran w menm ou vin la? Bon chè, m pa konnen, m kouche lakay mwen epi lide m di m fè l, m fè l. Genlè paske m konnen m pral nan kontra avèk madanm mwen. Ou pral. Eh, ban m di nou, wè, pa vin fè bonnèt mwen chavire dèyè tèt mwen la non. Sa w ap di la cheri, sa w ap di la? Kalme w non menn. M kalme m wi, m kalme m. Ah, fò w kalme w, ou pa ka pale nenpòt kouman a futur mari w menn. Sa w ap di konsa? Antouka, m te wè w t ap byen fè spò la wi. Ah, mwen menm m t ap gade w la, ou fè m pèdi tout ekilib mwen epi kouche m kouche. Bon, w pa t vin fè spò avè m? Si m t ap vin fè spò avè w, m t ap vin sou de pye, m t ap vin sou twa pye. Sa sanble mawozo. Ou pa galan menm? Pou ou m mawozo anpil wi cheri. Ou pa. Alò menm je t'aime ou p ap janm di m tou non. Tann. M gen pou m di w. Tann. M gen pou m di w cheri. Pa redi. Se pa yon bagay redi. Depi senp wi a m bezwen nan men w, w ap jwenn tout bagay nèt wi. Ki senp wi sa? Ou rekonèt mwen? M ko rekonèt ou? Jessica, nou gen telefòn, n ap fin pale de sa, paske n p ap ka menm pran pli tan la, wè sa m vle di w la. W ap vle madanm ou vin wè w? Madanm. Ou pa t ap janm di m si w gen tou. Bon, m chita, m gen youn, wi, pale avè m la. Pale avè w la. Bèl istwa. Istwa n ap ekri nou de, sa w di? Oh, n ap gade. Non, fò w ban m repons pi klè pou m lè m N ap gade, chouchou. Ah, Jessica chérie. Ou mete m tèt anba menn. Ou poko tèt anba. Ou gen pou tèt anba, bebe.